Shit mesye. Depi yè m ap mache nan baz sa la, m pa janm ka wè nèg yo non man. Nèg yo mawon baz la nèt wi mesye. Oh shit, TKI West, TKI West, oh. Kounya m pou kont mwen la wi. Ah ou konnen n poze man. Sa k regle menm, sa k regle menm frè m? Ah nou poze man. Yo man, ou pa wè m depi avan yè man. Wi, wi, sa k pase menm? Talè w ap reflechi sa wi. Pandan m ap moute Petyonvil man, nan mòn Kanapevè man. Yo, ou konnen mòn sa a pik man. Wi, wi, wi. Tèt mwen frape nan mòn nan man, m tonbe woule man. Depi avan yè m avèk yon tèt fè mal wi. Mòn nan frape nan tèt ou, tonbe woule. Mòn nan frape nan tèt mwen man, epi m tonbe m woule. Wè, e maten an la m fè m debande tèt mwen man, tèlman m pa byen menm non man. Ah, ou wè Ayiti sa? Epi m fin kite l wi baz, m fin kite peyi sa, mòn nan frape nan tèt ou tonbe woule. Tonbe woule man. M fin kite peyi a, sa w konnen k pase? Se nan avyon m ye anlè a. Kounya la, m gentan, fò ta di mwen se ou k kanpe la. Kounya la m fè w kanpe pou mwen, m desann pou m ka vin kote w. Nan avyon an? Wi, m desann. Ki bò avyon an kanpe la? Bon, men, men, ey, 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 tann mwen! Men, men, ou mèt kaka. Ou mèt kaka. Ou mèt kaka. Ou mèt kaka. Pa di nèg la yon bagay, wi. Ou mèt kaka. E pa mòn ki te frape nan tèt ou? Ou mèt kaka. Shit man, m pa ka konprann menm. Yè swa m bat yon ti LP sou non Linda, maten an pou l gentan voye SMS ban mwen, li di m l ansent. M pa kwè nan rara manzè a menm. Yo, oh, gad misye. Ah, ou menm sanlè pa ou pa fè sa, si m wè ou menm m pa pran respè a non menm. Sa k pase, sa k fè sa? M pap fè moun ou menm, nèg sa tèlman gen zo nan kò l, m pè pran respè nan men w pou pa blese m wi menm. Yo, se ki pi gwo pwoblèm mwen genyen mwen menm menm? Ki pwoblèm ou gen avè m la? Ou wè chak lè m gade w, m wè twoub wi menn. W ap manke m dega, gad ou ka, se pa patnè, se pa patnè m ou ye menm, m fè. Bon m di w, m ap vini menn, m te wè byen nòmal baz. Kou je m tonbe sou ou, m wè twoub. Ok, men te ka vini. Oh mesye, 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 sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen menm te ka. Yo men, a men. Pa Bendji m sot kwaze talè a men. Yo, misye fè m fache monchè. An pasan mesye, sa k gen menm mesye? A pa nou menm. Sa w konnen menn, ou konnen nan moman la menn, e anba pa bon menn, Matisan menn. Gon tonton m k ap pase Matisan menn. Yo, pandan misye pase menn, epi m pa konnen kèk bandi menn, yo koupe tèt misye menn. Se lè misye rive lakay la, l ap gade nan miwa l wè l pa wè tèt li wi menn. Ou mèt tann mwen la, m ap vini tande. Shit man. Wi menn, tout moun nan wi menn. Wi menn. E pa dat m konnen w gen dread sa, ou pa janm ka souke l, kounye a w fwe majòk la. A m ap pale bagay serye avè w. A monchè, a. Misye met majòk nan dread la pou l te ka souke l menn. Monchè fò m souke dread la vre menn. Yo menn, m sezi wi menn. Ou fwakè monchè. Ou gen rezon pale de tèt la wi. Apa misye kraze baz sou nou menn. Sa k pase menn? Bon, fòk misye te ale mwen, bon nèg la fè m wè twoub menn. Ou wè misye te ka pete je menn. Chak lè m wè avèk misye menn, yon pwoblèm li ye pou je m wi papa. Sa yon ble maren vre menn. Oh! Se manman, wè lè misye fin, wè lè misye, a chak fwa misye ap benyen wè chen k ap tann dlo nwa menn pou l pa al Lòt semèn nan la, e 20 nèg pral mete pou wè misye byen. On loup ap mete frè m. Misye pa mal menm, misye mal nèt. Monchè, m ap rive, m ap rive nan Union Bank lan la, m pral fè yon retrè menn. Dread la kounya lò ka souke l avèk madjòk yo mete. Alèz monchè, pa fè sa non. Gad lavi, lavi! Ah, ou konnen. Hey!